Bonswa YouTube, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a la m retounen avèk yon nouvèl videyo pou ou e ou ka remake m gen 2 bèl moun ansanm avèk mwen la, mwen menm fè nou 3, ok? Mwen fè ti djòlè a. So guys, nou ka remake jan m sot di lan, nou gen 2 moun ansanm avèk mwen, se 2 zanmi m, ok? So medam yo te pase wè m la jodi a, epi ou konnen fanm a fanm n ap fè ti dyalòg, ti pale, epi nou kòmanse antre nan yon seri de ti konvèsasyon. Epi m di poukisa m pa tou pran ti videyo. So medam yo deside la pou y al poze m kèlke ti kesyon. Mwen menm m pa gen pwoblèm ansanm avèk yo. Mwen prè pou m reponn e m ap di bonswa Sherline. Bonswa madanm Manno. E m ap di bonswa Ruth. Bonswa madanm Manno. Ok. So m pa konnen kiyès ladan yo ki vle kòmanse. Mwen m pa gen pwoblèm, m pare la pou m reponn kesyon yo. Ou vle kòmanse Sherline? Oh yes. Ok. Bonswa YouTube. Jodi a nou vin kay madanm Manno, nou pral poze madanm Manno kèk kesyon la. Nou vle pou l reponn nou kesyon yo dwat. Pa gen pwoblèm. Premye kesyon m gen pou madanm Manno. W ap di nou ak ki objektif ke ou kreye chanèl YouTube la. Ok, bèl kesyon, trè bèl kesyon. Ak ki objektif mwen kreye chanèl la? Mwen kreye chanèl la avèk objektif pou mwen, dabò kite m di ke mwen te deja kòmanse, alò m pa t gen yon platfòm sou Facebook, se vrè, men kanmenm nan ti paj Facebook mwen an, mwen te toujou konn ap poste foto, videyo mari m, pitit mwen, lè nou sòti, you know, jis pou m fè tèt mwen plezi, m te konn fè l. Epi anpil moun konn ap pran plezi gade videyo, kòmante, like, epi moun yo ap, yo renmen wè nou, yo toujou ap banm konsèy, m renmen fanmi an, nou renmen pitit ou ka remake, Liam gen yon paj sou Facebook lan, kote ke moun yo vrèman, vrèman renmen Liam, kote ke yo toujou ap bal anpil love, you know, so popilarite Liam vin gen sou Facebook la, men mwen m pa genyen l. So, epi de la, moun yo toujou ap konseye m, poukisa w pa fè yon chanèl YouTube, men m pa t vrèman fokis oubyen chèche konnen kòman sa ye, kòman pou m kòmanse avèk chanèl la. Epi, plizyè moun ap ankouraje m, yo di fè yon chanèl, epi m di kòman sa, m ap eseye poze kesyon pou m konnen kisa k gen nan chanèl la. Epi pandan peryòd kowonaviris lan, m jwenn anpil, anpil moun, mwen genyen, m pa vle site non yo, anpil moun Ayiti kou isit ki toujou ap ankouraje m, di m konsa, fè yon chanèl non, fè yon chanèl, paske nou renmen wè koup lan, ou ka pote plis bagay, ou ka, nou renmen wè w, nou renmen fanmi an. Donk, mwen fè li nan objektif pou m reponn a kesyon an, mwen fè li nan objektif pou mwen pote konsèy, pou mwen montre moun yo ke viv ansanm li bon, ok, viv ansanm li bon, se konseye yo oubyen aprann yo, ou wè kòman sa bèl, kòman sa bon lè de moun ap viv yo renmen youn lòt, ou konprann? So, m vle pataje avèk moun yo, you know, e montre yo enpòtans fwaye genyen nan lavi, se sa, se sa. Ok. Gen vrè lanmou. Lanmou egziste paske mwen menm m santi m kontan nan relasyon m, m santi mari m trete m byen, li ban m tout trètman ke m merite. So, se avèk fyète lè m ap fè yon videyo oubyen m ap enjoy avèk timoun yo pou ke m pataje l ansanm avèk nou. Petèt ke ka gen moun ki dezespere, petèt ke ka gen moun ki gen yon relasyon, you know, ki panse lanmou pa egziste vre. Epi, dayè m konn jwenn anpil moun ap ekri m, mande m konsèy, mande m yon seri de bagay sou, nan jan de bagay sa yo. So, se te objektif lan sa. Ok, se byen sa, m apresye sa. Yeah. Ou vle pale, Ruth? Ou vle ou kontinye, Sherline? Non, kounye a se kou pa Ruth. Oh, ok. Kesyon pa m kounye a la pou Lina. Lina, sa m ta renmen konnen, mwen renmen bay kesyon, kesyon di m pral poze w wi, ou dakò? Si m pa ka reponn kesyon an, m ap jis kenbe l pèsonèl, men ann eseye, m prè wi mwen. Ok. Sa m ta renmen konnen, m ta renmen konnen, èske w konsidere mari w antanke yon moun ki chanèl? Èske m konsidere? Verite, verite. Non, m ap bay verite, m ap bay nou tout verite, m ap bay nou tout verite. Èske m konsidere mari m tankou yon moun ki chanèl? Yes. Non. Mari m pa yon moun ki chanèl. Mari m pa yon moun ki chanèl. E si l te chanèl otrefwa, avèk mwen menm ki vin rantre nan vi l la, paske sa k pral fè yon gason chanèl, daprè nou menm? Sa k pral fè yon gason chanèl, se lòske li manke jwenn sa l ta sipoze jwenn. Lòt bagay pral atire l nan lari a, ou konprann? Men depi w fè travay ou, mwen menm, m pa kache di nou, Non, li pa Chanel. Ok, good job. Sa vle di ou fè travay. M fè travay. M fè travay mwen depase. M fè travay mwen depase. M dakò, m dakò. Bon bagay. Ok, Lina. Kesyon m gen pou ou, Lina. Èske Ou mèt pale. Ou mèt pale, ou mèt pale, Sherline. Ou mèt pale. Santi w alèz. Èske ou pa yon moun ki trèt? Trèt. Yes. Non. Ok. Non, m pa yon moun ki trèt. Ok. Paske pou yon moun trèt, fòk ou fake, m pa yon fake, m pa ka trèt. Se swa m la oubyen m pa la. Ok. Si gon bagay m ap fè w konnen l, si m byen avèk ou, gon bagay ou fè m pa renmen l, e pa sou vizaj mwen w ap vin wè sa. Ok. Se pa move jan m pral ba w ki pral demontre ke nou gon bagay. Se swa mwen rele w mwen di w sa kategorikman, ou kontan ou kontan, ou pa kontan ou pa kontan. Si relasyon ap kontinye, l ap kontinye. Si l p ap kontinye tou, l p ap kontinye, men m p ap pral ou fè m yon bagay epi, bagay, mari, So, m panse se nan sans sa ou ta vle di yon moun trèt ye, moun nan ap tolere, moun nan ap viv yon bagay ke anndan kè l se pa sa l ye vre. Non, m pa konsa. Ok. M pa konsa. Dakò ankò. Ok. Next question m gen pou Lina. M ta renmen konnen, apa kesyon yo se sou mari w sèlman. M ta renmen konnen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ta renmen konnen èske mari w poko twonpe w? Kesyon an di wi. W ap reponn wi, ou te di w ap reponn tout kesyon, w ap reponn. Èske mari m poko twonpe m? Bon, sa, Ou pa konnen? Sa w konnen w konnen, sa w pa konnen w pa konnen. Fò m di bagay la jan l ye a. M pa gen okenn siy ki montre m sa. Sa vle di, m pa konn si l twonpe m, m pa konn si l pa twonpe m. That's good. But m pa gen okenn siy, kòm m ta di, swa nan telefòn li, m te ka jwenn yon mesaj oubyen yon apèl de yon enkoni, de yon bagay, ou konnen kòmsi ou ka vini ou jwenn yon mesaj sou telefòn mari oubyen madanm ou epi ou se yon mesaj dwòl, bon, m poko jwenn sa, m pa jwenn li. Epi, mari m se pa yon moun tou ki gen zanmi, k ap soti, soti. Bon, m panse tout sa yo tou se bagay ki pou te ka bay okazyon pou sa. Paske mari m al travay, rantre lakay li, si n ap soti ansanm, dayè nou travay menm lè, nou gen menm schedule travay, nou rantre lakay nou menm lè, jou l off se jou m off. So fò nou fè tout bagay ansanm. So m pa gen okenn siy jiskaprezan ki montre m ke gon bagay konsa ki pase nan relasyon an. Ok, pa gen pwoblèm. Ok Nina, twazyèm kesyon m gen pou ou Nina. Èske ou pa yon moun ki selfish nan lanmou? Non. Non. Tout okontrè, m plis anvi bay ke m resevwa. Kòmsi m la, m santi kòmsi se yon obligasyon pou mwen oubyen se yon, m gen feeling pou m toujou fè moun nan kontan. Ou konprann? Menm nan relasyon amikal m konsa, m toujou tankou m gen angouman pou m satisfè w pito. Si ou menm ou chwazi ban mwen back, sa se yon lòt bagay. Men mwen m gen angouman pou mwen satisfè w. Ok, ok. So, nan sans sa m pa selfish. Alò, lè w di selfish, se kòmsi m vle moun fè m kontan, mete m. Non, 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 non. Rezon lè m di w selfish nan lanmou, tankou ou gen dwa ap fè lanmou avèk mari w, ou fin satisfè epi ou pa kè pou mari w. Oh, se lè w te la. Non, non, m pa konsa. Non, m pa konsa. Non, m pa konsa. Non, m pa konsa, Sherline, m pa konsa. M pa konsa. Non, non. Anyway, m te byen reponn paske m te di l. Ou te byen reponn. Yeah, m te byen reponn. M la pou m sa, m toujou, m ta renmen satisfè w. Nan lespri m se pou m satisfè w. M ap satisfè tèt mwen pa rapò avèk satisfaksyon ke m ap ba ou a. Ok. So, se konsa. Wi, wi, wi. Li pa manti vre non. Pandan w ap di sa, gason yo, majorite ladan yo selfish. Depi yo fin rive kote yo prale a, yo pa konn afè moun. Non. Non, li pa bon konsa, m pa renmen. E mari m, mari m, mari m pa konsa tou. Nou pa konsa tou. Mari m pa konsa tou non. Mari m pa konsa. Non, m konn tande anpil moun ap plenyen de sa. M konn tande anpil moun ap plenyen de sa. Fi yo, medam yo di w depi mesye yo fin rive kote yo prale a, yo pa kè dòmi Non, mwen menm, m t ap fache, m t ap goumen. Non, ou pa oblije goumen, just fè moun nan konnen ou pa satisfè, epi, Non, yo konn di dòmi nan zye. Wi, dòmi pran yo, depi yo fin rive kote yo prale a, dòmi pran yo. Mwen m pa nan pita, m pa nan pita. Non. Yeah, m pa konsa, nou pa konsa. Yeah, ok. Toujou gen angouman. Depi gen lanmou, depi souvan se lè manke feeling, manke sansasyon. Exactement. Bagay, ou konprann? But depi gen feeling, nou tou lè de ap satisfè. So, Ok. Bèl kesyon, hein? Medam yo pa jwe non a kesyon yo. Ok, Lina, èske ou konsidere tèt ou yon moun ki jalouz? Wi. 100%. Devan sa, w ta pral di non. M pa ka bay manti, m pa oblije bay manti, 100%. Wi, paske gen anpil moun ki jalouz, yo pa vle admèt ke yo jalouz. 100%, 100%, 100%, 100%, 100% jalouz. Ah, yeah. M pa ka bay manti, 100%. Ok. 100%, chéri. Pa gen moun ki pa jalou, anfèt. Ok, mwen gen yon kesyon pou ou, Nina. Jalouz, men m pa malad, non? Men m pa, men m pa. Exactement. M ap avèk kontwòl, avèk, you know, avèk. Gen moun ki jalou fou. Alright? Yes. Mwen gen yon kesyon pou ou ankò, wi. Wi, m ap tande. Èske ou poko janm pase yon semèn pou ta nan kont avèk mari w pou nou pa pale? Sa poko janm rive, non. Ok. Sa poko janm rive, non. Se youn nan bagay ki fè m renmen mari m anpil. E se youn nan bagay tou, e m ta konseye moun k ap gade videyo sa yo, yo kapab pran sa kòm yon leson, aplike l nan relasyon yo, se yon bon bagay li ye. Depi m potko rantre isit, depi avan, depi peryòd ke nou pral marye, mari m te toujou di m de bagay. Li vle respè, li vle lanmou. Apa de sa, li vle ke nou pa janm pase yon jou pou n dòmi fache. Exactement, yeah. Sa trè enpòtan. Li toujou, toujou, toujou konn di m sa. Li te toujou konn di m sa e nou aplike sa. Pa egzanp, m sonje lè m te Ayiti, si w wè nou fache nan maten, nou fè jounen an fache, nou pa ka tann ki lè pou nannuit rive pou nou Pou nou byen. Nou pa ka tann ki lè pou lannuit rive piske nou konnen nou p ap dòmi fache. Man, ou ti konprann, non? So, si nou fè yon ti kont la, nou fè yon ti fache. Si nou fè yon ti fache pandan jounen an la, n ap kontwole. Ou pa ka tann ki lè pou lannuit lan rive paske nou konnen ke l'on veuille ou non, nou p ap dòmi fache. Ke l'on veuille ou non, m ap rele l oubyen l ap rele m pou nou di, Mary, mwen pral dòmi fache. Nou pral dòmi konsa. Ou pa konprann. So, sa pa janm rive. Se pa paske nou pa fache, nou fache, nou fache, nou fache, nou fache, men fache pou n dòmi bagay. Mari m pa konsa. Li pa gen kè. Mwen menm tou, m pa santi m gen kè. Dayè, anpil fwa, nou fache, m jis fè bagay la fè blag. Pandan l fache, m vini, ah, cheri. Ah, kote bagay, kote bagay pou w ap fache la? Oubyen m vini, m danse sou li, m bagay, ou konprann kòman se. Epi, tout fache, menm si l te fache prèt pou mouri. Ok. Ou konnen fi. Oh, pandan w ap di sa, m gon kesyon pou ou. Kesyon ki nan tèt mwen la. Gon jan pou rive. So, gon jan. Mwen menm, m fache pa m yo, m gon jan. M pa jere yo menm jan ak tout moun. That's good. Fache pa m yo, m pa, fache pa m yo avèk mari m, m pa jere yo menm jan avèk tout moun. Sa w panse k pa, lè mari m panse l fache nan dènye eta l panse l pral bagay la, mwen menm e lè sa m vini m kalme l. Nou gen don pou sa. Bon bagay. Wi, pandan w ap di sa, yon kesyon vin nan tèt mwen la, m ap tou lage l san filtè. Epi ban m repons lan tou san filtè. M ap tande. M ta renmen konnen ki dènye fwa ou pran yon berejèn. Wouy! Mezanmi! E kesyon, ou ka repran kesyon pou mwen, kòm m pa t tande, non? Alina, monchè, w fè m fè repetisyon. M pa t tande kesyon an twò byen. M ta renmen l repran kesyon an. M pa t tande kesyon an. Ok. Genlè m te manke konprann kesyon an. M ta renmen, m ta renmen. Kisa w pa konprann la? W ap tradui pou li cheri? Ou di berejèn, m pa konprann sa. Sa k berejèn nan? Mwen menm, m pa menm konnen. Berejèn militan, sa yo konn fè legim nan? Enhen, gen timoun k ap gad videyo a, Lina. M pa ka pale lòt pawòl. Ou konprann sa m ap di w la? Berejèn. Ou ka fon ti, ou ka fon ti, ou ka fon ti ajiste kesyon an pli klè. Lina, pa fè sa, ou konprann sa m ap di w la, reponn kesyon, reponn kesyon, pa vin pase sou mwen la. Sa w vle mande m ki dènye fwa m te. Exactement. Se sa w vle di. Wi. Oh, ok. Wi, reponn. Kounye a m konprann. Hier soir. Oh. Epi ou pran tout tan sa pou reponn. Wi, l ap pase. Ou pran twòp tan pou reponn. Kesyon an te mal pou l reponn. Hier soir. Ok. Mari m se moun ki cho, mari m se moun ki renmen sèks anpil. Mwen menm, mwen menm m son pasyone. Oh, byen jwe n ap byen kontre. M toujou di, bon, m toujou di, mwen m toujou di, medam mwen menm, bagay serye m toujou di, gen lè si mari m ta gon bagay, li pa ta la, m ta mouri, ta gon bagay, so m toujou di, gen lè mwen menm, pou m ta pran moun, fò m ta konnen, fò yo ta pase l nan aparèy pou m konn kòman l ap ye, si l ap menm jan avè l, egzakteman. Bon bagay. Yep. Se byen sa. Ok, Lina, m gon kesyon pou ou. Ou mèt ale. Ou te ban m manti, mari w la pral di se manti ou fè. Moun YouTube ta vin demanti m nan, moun YouTube ta vin demanti m la wi. Pa gen manti nan bagay yo, pa gen manti nan bagay yo. Non, ou konn madanm an nou son moun ki tou wi. Ou konnen, ou oblije bay manti, ou oblije bay manti. Ok? Ok. Ou oblije bay manti nan bagay yo. Bon, dènye kesyon m gen pou ou Lina, m ta renmen konnen èske w poko twonpe mari w? Non. M pap janm fè sa. Non e m pap janm fè sa. That's nice. M pap janm fè sa. M pa konn kisa k ka pase k ka separe nou. Ok. Si separasyon ap met pye, separasyon ap met pye men m pap fè sa. Ok. Se byen. Bon, m pa konn si w gen kesyon toujou, Charline. Mwen m fin poze kesyon wi. Ou fini m byen kontan. Non, ou konnen Lina. Kesyon sa yo, kesyon sa yo t ap, mezanmi. Fò ta di nou te pare kesyon sa yo pou mwen. Mwen di madanm Manno mèsi paske li te reponn tout kesyon m te poze l yo. M apresye sa, mwen renmen sa anpil e mwen renmen koup la. Alright, thank you. Anpil, anpil, anpil mwen renmen koup la. Thank you. M felisite madanm Manno, m felisite w reponn tout kesyon nou yo san filtè, ou son moun ki too real. Yes, I am. Bon. Yes. Ok, so ou menm ki t ap gade videyo a, si toutfwa ou ta gen yon lòt kesyon ke ou estime ke medam yo pa t poze m, pa gen pwoblèm, lage l nan yon kòmantè epi mwen menm m ap vin reponn ou, ok? So m panse se te tout sa nou te gen, m pa konn si medam yo ap ajoute yon lòt bagay, but jis avan m ap di nou, pa bliye mezanmi, pa bliye abòne, nou pral pote bagay, pral gen bagay sou chanèl la, ou pap regrèt. Pral gen bagay. Pral gen bagay sou chanèl la, ou pap regrèt, pa bliye fè sa pou nou, e n ap tou prezan, m ap tou prezante w Sherline ki gen yon, se yon YouTuber, yon gwo YouTuber ki la. So, al abòne avèk chanèl li an, se Honest and Lily Funny. So, ou pral jwenn anpil ti bagay pou griyen dan w, mezanmi, al abòne avèk chanèl la, ba yo sipò a, ba yon like, pataje, mezanmi, fè sa pou nou, nou pap regrèt. Chanèl yo pral gen anpil bagay ladan yo, ok guys? So, se te yon plezi, m pa konn si gen yon bagay nou vle ajoute pou n fini. N ap di nou konsa, pataje videyo madanm an nou yo pou nou. Yes. Ciao. Merci guys, à la prochaine. Bye bye tout le monde. Bye. Nou renmen w. Bye bye. Mwah. Bye bye. Bye bye. Madanm an nou renmen nou, ok? N ap vini, n ap pot bagay pou ou. Ret branche, ok? À la prochaine. À la prochaine. Bye bye tout le monde. Bye.